Yo, bwè sa m ka vin ranje machin mwen la? Alèz, wi. Ah, monchè, san pwoblèm, monchè. Okontrè, nou menm nou pa achte nan Channmas, nou menm frè nou ye. Nou gen oto parts. Bon, men sa fè nou pa fè, nèg yo pa fè reklam. Ta swete nou pa ban m fè sentetik. Non, bon, si machin ou, se orijinal. Sitou si machin ou gen ti bri, n ap mete bon bouchin, yon bagay konsa. Bon, ok, mèsi, anfòm. Wi, anfòm, wi. Sa l ye, kòman? Sa l ye, mesye, n ap byen swe, mesye. Ye, ki kote se konsa yo pou pwoteje m? M tande w t ap pale kaka. Pwoteje nou, ki se la nou kaka, oh! Kaka, bannann! Oh, kokorat! Mesye, nou gen pa vin nèg la, non, mesye? Bannann! Akwa sa, sa? Sa l ye, mwen, sa ye, pwoteje, sèvi l ye, mwen, men travay la, pèp la, tonton li, mwen, mwen, m ap sa, m pral jwe ti baskèt, mwen, m prese la, kòman, m jwe baskèt tout. Enben, respè pou ou. Ok, rasta. Peace. Ok. Bon bagay, kòmandan. Kèt lè baskèt la rive. Kolabore a lapolis. Eh wi, mèsi anpil. Pase souvan. Wi. Fò w kontwòl zòn nan. Wi. Yo manke dlo, mi. Yeah. Yo, man, nou bagay Galil, man. Trevor m bezwen, man, e mwen ki chèf yon zòn, man. Trevor m bezwen ki bagay Galil sa, man. Yo, e mwen ki je klere a, wi, man. Kontwòl zòn nan m ap pran nèt. M ap pran kontwòl zòn nan nèt, frè m. M pral repliye nèg Demakidenm yo ankò pou n remet geto a byen rèd ankò, man. Ki bagay polis k ap dirije sa? Polis? Yo, m pa nan tenten sa tande frè m. Yo, si w ka fè m jwenn kat Trevor a, fè m jwenn li byen rapid, man. Ki 12? Ensekirite m ye? Lè m fè 12 la, man. M pa gen sekirite, monchè, man. Gen kou pa gen sekirite, w ap di m la, man. Demakidenm pa ka mouri konsa la, man. Pou geto a ret konsa la, non, frè. M te gentan mafya, m mafya nèt, man. Ki afè bay lajan bon lafwa te ban mwen? Yo, m te pale sa avan, men sa e, ah, yo, sa e bagay pase, men, pa nan bagay bon lafwa, bon lafwa ban m kòb, zam m achte, nèg, zam m achte. Wi, m pral, oh, tout nèg Demakidenm yo nèt, m ap repran. Menm nèg ki ti pran te retounen Sendomeng, men, m ap rele nèg sa yo vini, monchè, ou pral gen lajan. 25 an prizon w ap pran si w pa peye. Ok, ok, kòmandan. W ap pwoblèm a lapolis. Wi, wi, wi. E ou menm, ou pa konn apa mi? 25 an prizon. Kondane l. Wè la, ou pral ba l tout enfòmasyon nèt de de nèg sa nou bezwen an la. Madam, pale avè nou. Lapolis ap fè travay li. E a chak fwa ke nou arete yon bandi, se pou l pi bon. W ap sikile pi alèz. W ap pi byen. Pale avè nou. Ou mèt pale avè nou. Mèt pale avè nou. Pa bezwen peche, pale avè nou, kowopere avè nou, epi Bèl demwazèl. Pèn nou ap diminye. Bèl moun. Dakò? Ki nan rezo, pou bay pwoblèm. Mesye, vin, mesye, mesye, ann kanpe la. Li nan vin di nou pawòl. Vini. Bagay levanjil sa, bagay levanjil sa fè grangou ap tchwe m. Paske lè m te nan lemonn pa t konsa. Pa t konsa menm ditou. Pè Kolo! Oh! Mezanmi, ou kanpe nan klète sa. Mezanmi, Pè Kolo kòmanse dekouraje ak levanjil la, paske li santi lè l te nan lemond, lè l te nan lari a, li te konn viv pi byen, kounya l ap plenyen, l ap pase grangou. Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Willy Prod la. Ou menm ki poko abòne a chanèl sa, m konseye w fè sa, ou p ap regrèt e w ap jwenn bèl bagay. Pa bliye abòne a chanèl k ap bay feyton sa. Chanèl la rele Café Créole TV e feyton an rele Dil pou Dil pou ou menm ki poko konn gade. M konseye w al gade feyton sa paske li bèl anpil, w ap jwenn bagay pou retire strès e gen leson moral ladann tou guys. Ok, an nou antre nan analiz la. Nou tout te wè nan dènye epizòd ki te lage a kòman Rasta Ping Pong te rive anba men Blood New York avèk Atougang. Ebyen, kòm te gen chèf bò kote nèg yo e tout nèg sa yo, leta dèyè yo, lapolis dèyè yo pou arete yo. Men chèf yo te rive sou nèg yo, yo pa t janm konn si se yo menm. Ebyen, nèg yo menm ki te bezwen jere yon fason pou yo pa arete yo, yo pa t vle fè dyèl devan chèf yo. Men imedyatman chèf yo te fin vire pou y ale, nèg yo te mete men sou Rasta Ping-Pong. Ebyen, Rasta Ping-Pong, nou konnen se yon nèg ki entèlijan anpil. Nou t ap poze tèt nou kesyon kòman l pral fè pou l sove anba men nèg sa yo, paske tout nèg sa yo te dèyè l. Ebyen, li te rive sove paske nou konnen li pa t pran nan cho konsa. Lè nèg yo mete men sou li, polis yo te apèn vire, yo rele, misye rele polis yo, epi nèg yo gentan lage l. Ebyen, lè l fin rele polis yo, ki may li te mete sou nèg yo, li te pran pòz se felisite l ap felisite yo pou travay y ap fè a, paske li renmen sa. N ap gade la nou wè Je Klere menm, Je Klere ki vle tounen avèk gwoup Dema Fidèm nan, vle mete l sou pye, men kounya l ap mete l pou pwofi pa l, paske li di kounya li vle se li menm ki pou dirije zòn nan. Ebyen li di li pral kreye yon fason pou l fè tout moun nan zòn nan peye, menm moun k ap pale, pou yo peye taks, tout biznis, tout bagay nèt. E l di zam li gentan sou lanmè ap vini. N ap wè kòman bagay yo pral pase pou Je Klere, paske li di li menm se mafya li ye deja, se mafya l ap toujou ye. Madanm Anpami menm lapolis rive mete men sou li. Madan Anpami anba kòd, li te kòmanse ap di li pa rekonèt moun konsa. Men malerezman pou li, pandan l te nan diskisyon avèk lòt demwazèl la, li te gentan ap pale. L ap di se li menm Bèl Papi renmen, se li menm yo bay zam. Epi te gen yon chèf an sivil bò kote l la, li pa t janm konnen. Ebyen kounye a, li anba kòd, y ap entèwoje l la pou l pale, pou l bay kote Bèl Papi ye avèk Anpami. Kesyon ap poze, èske l konn kote yo ye vre? Pou mwen menm, li pa menm konn kote kay nèg sa yo ye. Men, jan chèf yo ap mete l cho la, y ap mete l cho pou l bay kote yo ye. Li te gentan di l pa rekonèt moun konsa, men lè li kòmanse wè l ap jwenn chalè vre, li te vin di li konnen paske yo pwomèt li si l pa pale y ap ba li 25 an prizon. Se konsa deal la ap dewoule la, guys. Deal la vrèman, vrèman ap byen dewoule. Pa bliye abòne, pataje bèl pwodui sa. Sa se yon pwodui ki pa ka rete gaspiye. Pataje pwodui a, fè lòt moun al swiv bagay sa yo k ap pase sou Café Créole TV a, paske gen bèl bagay e gen anpil lòt feyton toujou pou ou menm ki poko abòne a chanèl la. Lè nou di w abòne a yon chanèl, se pou jis lè yo lage lòt bagay pou kapab jwenn li. Tankou lè w fin gade yon bagay ou renmen, ebyen ou gentan santi kote sa ka gen lòt bèl bagay toujou ou ta renmen jwenn. Ebyen lè sa, sa pou fè w ap jis abòne epi depi yo annik lage yon bagay, YouTube ap voye li ba ou epi w ap kapab jwenn li. Se tout sa m te pote pou nou, n ap wè nan yon lòt videyo trè byento. Babay.